Ay, dirijan peyi m. Waw, lè w gad mèvèy sa k fèt, epi w ap di se ou k ap dirije. Ah, kisa w ap pale la menm? Ki bagay dirijan w ap pale la menm? Depi 1800, se yon ekip salòp ki la menm. Salòp, yon ekip lavodri. Bon, nèg, tande, nèg yo pran Vilbrun Guillaume, Samson Telor fimen. Kisa n ap kite pou jenès la? Anyen. A vle di ke menm wout Okap, dezyèm vil peyi a pa fèt. Ou pale pi wo. E se yon nèg nan Nò k prezidan. Misye nèg nan Nò. Men yo di moun nan Nò pa t konn leta sa. Sa k pase la? Li pa konnen. Yon ekip krab ki ranplase yon pakèt ewo. Jeni. Dye. Nou nan Sitadèl la la jiskaprezan, nou pa ka bat li. Ah, sa ekeuran men. Nèg sa yo se loray ki kale yo tou. E loray. Nèg sa yo pa gen manman. Antoulèka sèl bagay n ap di Ayisyen se inite, rekonprann kiyès nou ye. Dimanch nou vini. Non monchè, nèg yo raz menm. Ou pa konn nèg yo raz? Nou pa ka lage. Menm lè kokorat k ap dirije nou pa ka lage. Nou pa ka lage peyi a bay. Nèg yo kokorat, yo lèd, yo sòt. Non, non, nou pa ka pran peyi sa pou nan bann nèg ki pa konn li monchè. Mande nèg yo pwojè yo te genyen lè yo t ap fè kanpay, gade pou sa reponn nou. Ki pwojè? Nèg yo vòlè anpil menn. Tande, yo pa fè non, wout Okap pa fèt. Wout Okap pa fèt. Wout nasyonal nimewo 1! Non peyi menn. Tankou raje. Epi tou n ap di n pa vòlè. Kiyès ki vòlè mwen menm? Ann kite peyi a, ann kite l pou nèg yo. Non, nou p ap kite peyi a. Nou pa ka kite l vre non. Nou la. Nou p ap fè. E yo k pou kouri.